Lè m ap byen panse, m ap byen reflechi, pwoblèm pèp ayisyen an, se pa lòt nasyon yo, e pa yo menm. Èske yon lòt nasyon ka sòti kote l sòti pou l al di Ameriken kòman pou l dirije pèp li? Èske yon lòt nasyon ka sòti kote l sòti pou l vin di Repiblik Dominikèn kòman pou l dirije nasyon l? Yo p ap kapab. Pa gen okenn nasyon k ap aksepte pou yon lòt peyi vin al fè enjerans nan peyi l. Se menm jan m p ap dakò pou yon pè de fami ki gen fason li nouri pitit li lakay li, pou l vin lakay mwen pou vin di m kòman pou m nouri pitit mwen. Yon pè de fami pa ka soti nan yon lòt kay, nan lòt fanmi, pandan ke l ap bay pitit li manje, bon manje, epi pou l vin di m sèlman mwen menm bay pitit mwen an manje spageti oubyen farin mayi. Mwen menm kòm papa responsab, mwen deja konnen ki fason pitit mwen dwe nouri pou l ka an bòn sante. Si pèp ayisyen konnen, nou p ap menm bezwen ap lonmen non lòt nasyon nan sitiyasyon prekè, difisil n ap travèse a. N ap jis atribye avèk menm Ayisyen parèy nou. Lè w sòti isi, lè w sòti an Repiblik Dominikèn oubyen lè w sòti nan lòt peyi, w wè eta Ayiti ye la, Leta ayisyen ki wè Ayisyen ap fè ti efò pou yo vin achte spageti nan Repiblik Dominikèn, pou yo achte lwil, pou yo ale avèk li, yo ta bay pèp la fasilite pou yo pase paske pèp la nan grangou. Leta ayisyen k ap peze yo pou yo pa antre ak manje, pou yo manje. Gon dwàn la Dahabon, Wanament. Tout sa moun yo pote yo touche pou yo. Kot, sepandan se leta ki ta dwe ba pèp la manje. Epi lè w wè yo fin di w konsa, ou pote yon bagay, yo di w konsa, si w pa ka bay tan, kite l la. Yo fin avè w. E sa k fè revòlt bandi yo, revòlt moun ki rebèl yo, m p ap ba yo tò. M p ap ba yo tò. M p ap ba yo tò. Paske lè w rive devan leta peyi w, ou sot achte 2 bwat spageti, 2 kès aran nan Repiblik Dominikèn, epi kounye a la ou w ap rantre ann Ayiti ansanm avèk li, kon w rive nan sou fwontyè yo, yo di w konsa, bay tan. Anpil fwa sa bagay la pa vo wi. Yo pou di w bay tan. Si w pa ka bay li, ou di non, li twò chè, ede m. Yo di w kite l la, yo vire do yo kite w. Eksplike m. Èske se Dominiken ki pwoblèm nou, Ameriken ki pwoblèm nou, Fransè ki pwoblèm nou? Se Ayisyen menm k ap touye nou. Plizyè moun la nan Santiago yo kouche paspò. Nan Repiblik Dominikèn, yon paspò koute 5000 pèso si w ap fè l, si w ap fè l pou 15 jou oubyen 15 jou oubyen yon semèn. Ayiti, nan konsila ayisyen yo nan Santiago, si w ap fè an ijans yo touche 200 dola, sinon yo touche 140 dola pou yo ba w li sou 5, 6 mwa yo di w. Men gen moun ki gen 2 zan ak paspò kouche, pandan leta ayisyen konnen Ayisyen ap pase mizè nan Repiblik Dominikèn, Ayisyen, gen Ayisyen gon ti kòb nan men pou yo deplase kite peyi a, l pase nan men yo, yo kouche paspò a, yo pa ka jwenn li. Yo pa ka jwenn li. Ebyen, kounye a la, se nou menm Ayisyen menm ki pwoblèm nou wi. Ou kouche yon kat elektoral, yon kat didantite, yo ba w li sou 8 mwa. Pandansetan, se yon bagay yo ka ba w nan menm jou. Mezanmi, mezanmi, Leta ayisyen, ann pa fè pèp la sa non. Nou pral peye sa wi. Moun ki konsène yo, ann pa fè sa. Ann bat. Lè Bondye ba nou dirije yon pèp, ann bat pou nou soulaje pèp la, pou nou fè pèp la santi l byen. Ebyen lè sa, Bondye va beni nou. Ayisyen se li k pwoblèm Ayisyen. Ayisyen se li k pwoblèm Ayiti. On moun pa ka ekouche yon paspò, mezanmi, pou w ap pran 1 an, 2 zan pou w bay ti paspò a. Se yon krim sa ye. Men, Bondye wè nou. Bondye wè nou.